Abòne chanèl lan, pataje videyo yo, like, epi pou n ka ba w plis videyo. Salut tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo. Videyo jodi an se kijan ou kapab ekri yon moun sou WhatsApp avèk kèk mo kle gras avèk yon aplikasyon. Pou fè sa, w ap bezwen aplikasyon sa. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo an pou ou kapab jwenn aplikasyon an. Li mande w yon mo kle. Mo kle an, ou kapab mete chif e konsa ou kapab mete lèt. Ann mete chif, m mete 23, epi ban m ekri yon tèks. Ann di moun nan bonswa. Ou byen, ou byen, ok. M save li, epi ban m tounen nan WhatsApp, epi si m ta vle ekri yon moun bonswa ou byen, m ap sèlman ale m ekri 23. E konsa, bonswa ou byen an, li deja monte. Ann retounen nan aplikasyon an ankò. Nou te mete chif, n ap mete yon mo kle avèk mo. Ann di, ann mete yon mo, bonswa. Bonswa. Ann di moun nan bonswa, m pa tande w. Bonswa, mwen pa tande w, ok. Nou save li. Nou prale nan WhatsApp. Epi, si m ta vle di moun nan, depi m ekri, depi m mete bonswa, se konsa tèks lan ap deja monte. M nèke mete bonswa, epi se konsa bonswa, mwen pa tande w gentan monte. N ap tounen nan aplikasyon an avè l ankò. Ya, sa se aplikasyon an. Ann mete yon mo kle sou kowona. Kowona, paske l ap fè it. Ann di moun nan kowona rive. Kowona Ayiti. Fè pridan. Fè pridan. Fè pridan. Ok. M save li. Imedyatman m ale nan WhatsApp. M tape kowona, se konsa l ap monte nòmalman. An avè la, kowona. Li monte kowona Ayiti fè pridan. Ann tounen nan aplikasyon an ankò. Ann mete yon chif ankò. Ki chif nou te ka mete? Ann mete yon gwo bout tonton chif 99. Epi, n ap fè ti pa, ann mete yon tèks. Ok. Mwen pa wè w online. Mwen pa wè w online baz, ok. Gon erè. Ann remete li ankò paske gon erè 99. Mwen pa. Ok. Ann save li. Mo kle sa te deja itilize. Ann mete 10 pou li. Ok. M pral nan WhatsApp. Imedyatman m peze 10, se konsa tèks lan li menm l ap monte. M panse sa. 10, mwen pa wè w online. Alò m panse se senp. Ann retounen nan aplikasyon an. Ok. Ban m mete yon mo kle kòm se talè. Ok. Talè. M ap di moun nan talè m ap rele w. Talè m ap rele w. M ap rele w. Ok. Nou prale nan WhatsApp. Ann efase sa. Talè m ap rele w baz. Se konsa sa deja monte. Ok. Sa vle di li fasil, li senp. E mèsi tout moun ki gade videyo an. Tchaw.